Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt Pam 509, nou t konn sa l ye deja, non pa m se Robert e jodi a nou pote bon jan enfòmasyon sou teknoloji pou ou. Jodi a nou pral pale de nouvo ti pwodui ke Apple ak Samsung pote, epi tou nou pral pale de nouvote ki genyen nan mond teknoloji a. Donk, an nou swiv! N ap kòmanse ak Apple ki sòti ak pakèt bèl ti nouvote nan yon evenman ke l te fè nan mwa mas ki sot pase a. N ap rann kont ke nan evenman sa a, li sòti pakèt bèl ti nouvo pwodui, tèlke 2 nouvo iPhone. Premye iPhone nan se yon iPhone 13 li ye, iPhone 13 sa a, nou konnen l deja, se menm bagay ki te genyen nan iPhone 13 lan, men yo just sòti yon modèl ki vè. Epi tou, yo sòti a yon lòt vèsyon ki se iPhone SE. iPhone SE a oubyen iPhone SE, se yon iPhone ki vini avèk nouvo pwosesè Apple la, men sèt fwa si, yo remete bouton an ladan l. Sètadi ti bouton home button ki te genyen an ke yo te retire nan iPhone 12, iPhone 13, tout nouvo iPhone yo, nan iPhone SE a, nèg yo remete l ladan l. Li vini ak 3 koulè, ki se yon wouj, yon blan ak yon nwa. Epi tou, yo sòti a yon nouvo iPad Air ki trè pwisan. iPad Air sa, w ap rann kont ke li vini avèk nouvo pwosesè ke yo genyen an ki rele pwosesè M1. Pwosesè M1 nan ki anndan iPad la, li vin fè iPad sa 60 pousan pi rapid ke iPad ki te sòti anvan l lan. Donk, se yon bon pwosesè, w ap rann kont ke tout nouvo pwodui Apple yo pou kounya, y ap sòti a pwosesè M1 sa. Se yon pwosesè ki ase rapid e ke Apple devlope li menm. Donk, sa ki vin fè ke tout aparèy ki itilize pwosesè M1 yo ase rapid. Men, youn nan pi bèl bagay ke mwen wè ke Apple sòti nan evenman sa, se Mac Studio. Mac Studio a li menm, sa l ye, li se yon òdinatè ki trè pwisan. Li vini avèk plizyè modèl ladan l, w ap rann kont ke li genyen pwosesè M1 nan tou, men li genyen ki youn M1 Max avèk M1 Ultra. Pwosesè sa yo trè pwisan paske l pèmèt òdinatè a travay pi vit, li ka fè plis bagay san ke li pa ralanti òdinatè a ditou. Donk, Mac Studio a li menm, li vini avèk yon design trè patikilye. W ap rann kont ke li sanble avèk Mac Mini a, men l yon ti jan pi gwo. Li gen yon sistèm vantilasyon ladan l ki trè efikas. Sètadi, lè w ap woule òdinatè a, li gen yon fason pou l kenbe tèt li frèt san ke l pa bezwen fè bri, paske vantilatè ki anndan l yo, yo trè sofistike, yo pèmèt òdinatè a, lè w ap woule li, li woule swa epi li pa fè bri. Yo vini avèk 2 vèsyon ladan l. Youn ki vini avèk pwosesè M1 Max la, ki vini avèk 32 jiga ram, e sou tèt 32 jiga sa, li vini an hard drive ki 512 gigabyte. Men pa nenpòt hard drive, li vini avèk yon SSD, sètadi yon Solid State Disk, ki ase rapid lè w ap fè kopi sou li, lè w ap fè transfè de done, w ap rann kont ke hard drive sa ap pèmèt ou fè l rapid. Lòt vèsyon yo sòti a, li vini avèk yon pwosesè ki rele M1 Ultra. Pwosesè sa pi rapid toujou, li vini ak yon memory RAM 64 jiga e li vini avèk yon hard drive 1 terabyte, sètadi 1000 jiga. Se anpil espas yo ba ou pou sou Mac Studio a. Donk, si w se yon pwofesyonèl, w ap chache yon òdinatè ki ase pwisan, yon òdinatè ki ka fè pakèt bagay an tèm de videyo, grafik li, an tèm de rapidite, yon òdinatè ki ka woule nenpòt tip de pwogram, ke se swa pwogram grafik, ke se swa pwogram 3D, òdinatè sa kapab fè l san pwoblèm. Jan nou kapab wè a tou, Mac Studio a li pa sòti a ekran, li vini a òdinatè sèlman. Donk ou di tèt ou, kibò m ap konekte l? Apple Studio Display la, se yon ekran li ye, se yon monitè ke w kapab konekte Mac Studio a sou li, ou kapab konekte laptop MacBook ou sou li tou, avèk tout lòt pwodui Apple yo. Apple Studio Display la li menm, li vini avèk diferan stand, sètadi jan ou ka mete l kanpe, ou ka mete l kanpe nan diferan oryantasyon, sètadi ou ka mete l kanpe a lorizontal oubyen ou ka mete l kanpe a la vètikal, depandaman de jan ou vle l. Youn nan bèl ti bagay li vini avè l tou, w ap rann kont ke grenn ekran sa, menm si se yon ekran li ye, li vini avèk 4 pò USB-C, sètadi pò sa yo, ou ka konekte laptop ou ladan l pou chaje laptop la, ou ka konekte pakèt lòt bagay ki pran tèt USB. Donk youn nan bagay m renmen a ekran sa tou, se ke li vin avèk pwòp kamera l e li vin avèk speaker ki tou entegre ladan l. Donk lè w gen ekran sa, non sèlman ou tou achte avèk webcam li, sètadi ti kamera l la, avèk li gen speaker tou, ou ka fè son sou li san pwoblèm. Donk, n ap gen pou n met men nou sou pwodui Apple sa yo, epi n ap gen pou n wè kijan yo fonksyone. Donk, ret branche sou channel sa, klike sou subscribe, abòne w a channel sa pou w kapab konnen lè videyo sa sòti. Samsung li menm, se yon konpetitè ki p ap dòmi. Li sòti avèk yon nouvo telefòn pa l tou ki rele Galaxy S22 Ultra. Galaxy S22 Ultra li menm, se yon telefòn ki trè pwisan. Se yonn nan premye telefòn ke Samsung fè ki vin avèk pwòp ti plim pa l. Ti plim lan tou entegre nan telefòn nan, donk si w bezwen desine oubyen si w bezwen itilize plim lan pou whatever sa w ap fè a, kòm telefòn sa tou vin a plim li, w ap ka fè sa. Epi tou, w ap rann kont tou li vin avèk 4 koulè. Li vin ak koulè woz, li vin ak koulè blan, nwa, avèk koulè vè. Galaxy S22 Ultra, m twouve l trè pwisan. Poukisa? Paske l gen 5 kamera ladan l. 5 kamera sa yo, mande sa m pral fè ak tout kamera sa yo. Enben kamera sa yo, yo pèmèt ou zoom nan imaj ou lè w ap fè foto san ke w pa pèdi kalite a. W ap rann kont ke li gen yon kamera ladan l ki vini avèk 12 megapixel, yon lòt ki vini avèk 10 megapixel, avèk yon lòt ki vini avèk 100 megapixel. Sètadi ou ka zoom li jiska 100 fwa plis pou w kapab wè plis detay nan imaj w ap gade a. Epi tou, Samsung sòti avèk Galaxy S22 avèk S22 Plus. W ap rann kont ke pou S22 a, li pi piti ke S22 Plus la. S22 Plus la, li yon ti jan pi gwo ke S22 a, men se pratikman menm telefòn nan yo ye, yo tou lè 2 vini avèk 3 kamera, yonn nan kamera sa yo gen 50 megapixel, w ap rann kont ke yon lòt kamera gen 10 megapixel. Se menm sistèm ke kamera ki pral pèmèt ou lè w ap fè foto, ou ka jis peze bouton an epi l ap aktive yon lens telefoto pou ou, yon lens k ap zoom jiska 30 pousan, ou ka ret byen lwen epi ou zoom sou sa w ap fè foto a, e foto a ap sòti bèl, foto a ap kenbe kalite imaj li. Kamera sa yo tou pèmèt ou fè foto an HDR. Sa HDR la ye, se le fè ke kamera a gen kapasite ke menm si gen gwo solèy dèyè sa w ap fè foto a, solèy la p ap deranje l, l ap ka fè foto ni syèl la, ni sa w ap fè foto a san ke solèy la pa gate foto a. Donk HDR la se yon bèl teknoloji li ye, w ap jwenn li nan pakèt gwo kamera, ni nan kamera telefòn sa tou. Pou mwen se yon bèl bagay li ye. Epi tou, Samsung sòti avèk yon nouvo tablèt. Nouvo tablèt li a, ou konnen tablèt Samsung yo deja, yo repite paske yo trè plat, yo trè avanse, ou ka fè yon pakèt bèl bagay sou yo. Donk moun Samsung yo sòti avèk nouvo tablèt Samsung Tab S8 avèk S8 Plus. Donk w ap rann kont ke S8 Plus la, li pi gwo ke S8 la an tèm de ekran, men se menm kapasite yo ye. Tou lè 2 vini avèk plim yo, donk si w bezwen desine, ou bezwen sèvi a plim lan, w ap kapab fè sa san pwoblèm. Tablèt sa a vin avèk kapasite pou sipòte pakèt ti fonksyon ki mande plim lan avè l. Pri tablèt sa se 699 dola l ye. Donk pou plis enfòmasyon, ret branche sou channel sa, nou pral pale de tablèt sa yo, nou pral wè kijan yo mache e tout sa ou ka fè avè l. Donk pa bliye, ret branche sou channel la pou w kapab jwenn videyo sa yo. Lòt ti aparèy teknoloji trè enteresan ki gen pou sòti se Steam Deck. Steam avèk Valve mete ansanm pou yo fè yon bèl ti aparèy ki kapab jwe nenpòt tip de jwèt ke w ap wè ke ou genyen sou òdinatè w. Donk, jwèt sa yo se jwèt ki trè pwisan. Jiska prezan, pou w te ka jwe jwèt sa yo, se sèl sou laptop ou te ka enstale l oubyen sou òdinatè. Kounye a avèk Steam Deck la, ki se pratikman yon konsòl jwèt ke w kapab deplase avè l, m ka deside al nenpòt kote m vle avè l, e l gen batri l ki tou vin avè l, donk m ka jwe sou li dirèkteman de jwèt ki ase pwisan. W ap rann kont ke li vin avèk joystick pa l, donk ou pa bezwen manèt, li tou gen manèt li, li tou gen ekran l ladan l, li tou gen Wi-Fi ak Bluetooth, epi tou li gen hard drive li ke w ka enstale jwèt sou li san pwoblèm. W ap rann kont li vin avèk diferan hard drive kapasite, sètadi yonn 64 jiga, yonn 256 jiga avèk yonn 512 jiga. Lòt gwo konpayi menm se Google, nou konn Google deja se youn nan pi gwo konpayi nan mond lan nan moman an an tèm de teknoloji. Google li menm li fèk fè ti evènman pa l la, kote li sòti a pakèt bèl ti pwodui trè enteresan. Nou konnen ke Google trè avanse nan teknoloji, sitou nan bagay ki gen rapò avèk tradiksyon. W ap rann kont ke Google pral sòti avèk yon nouvo linèt. Linèt sa li menm li trè avanse. Poukisa? Paske lè w mete l nan zye w, w ap rann kont ke si w ap pale yon moun ke w pa konprann lang moun nan ap pale a, linèt la ap tradui sa moun nan ap di a, epi l ap afiche l nan linèt la menm. Sètadi, ann di mwen menm, mwen pale kreyòl, m ap pale avèk yon chinwa k ap pale yon lang mandaren ke m pa konprann. Donk, lè moun nan ap reponn, epi l ap reponn mwen a yon lang ke m pa konprann, linèt la ap tradui l mwen, epi m ap tou wè l nan zye m pou m wè kisa moun sa ap di. Se yon teknoloji ke ki trè enteresan, m pa ka tann li sòti pou m eseye l, pou m wè kòman l mache. Google anonse yon nouvo telefòn. Telefòn Google yo, se seri Pixel yo ye. Donk, nouvo telefòn nan se Pixel 6a. Nouvo telefòn Google la, ki se Pixel 6a a, li vin avèk nouvo pwosesè nèg yo genyen. Moun Google yo devlope yon nouvo pwosesè ki trè sekirize ki rele Titan M2 Security. W ap rann kont ke nouvo pwosesè sa yo enstale l nan nouvo telefòn Pixel 6a yo a, ki pral pèmèt telefòn nan travay pi rapid e lè l ap travay pi rapid tou, telefòn sa ap an sekirite. Telefòn sa l ap ba w tout sekirite w sou li, donk ou p ap bezwen enkyete w ke telefòn sa ka crash oubyen ka pran viris, paske telefòn sa vin avèk yon nouvo pwosesè. Donk, n ap ret tann lè telefòn sa sòti pou n kapab met men sou li, pou n kapab eksplike w kòman l mache avèk, pou n kapab wè tout lòt bèl ti bagay ke l vin avè l yo. Donk, ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, klike sou subscribe oubyen abòne pou w kapab ret branche e konn lè videyo sa yo genyen pou sòti. On lòt telefòn Google sòti ke m twouve trè enteresan se Pixel 7. Pixel 7 la li menm li pi pwisan toujou. W ap wè ke kamera l yo pi avanse. Epi tou li vin avèk nouvo Android la, Android vèsyon 13 la. Men bagay m pi renmen avèk nouvo pwodui Google yo, se nouvo mont li fenk envante a. Se yon mont entèlijan, sètadi yon smartwatch ki ka fè pakèt bèl bagay. Si w gen mont sa, w ap rann kont ke mont sa vini avèk Google Map ki tou entegre sou li. Sètadi, si w nan lari, ou kapab itilize mont sa pou w kapab jwenn direksyon san ke w pa bezwen itilize telefòn ou. Lòt bagay ki trè enteresan tou, ki se Fitbit. Pa bliye, Fitbit se yon gwo konpayi ki fè mont pou moun ki fè spò, moun ki renmen gade kijan sante yo ye. Donk, nouvo mont Google la, li tou sòti avèk Fitbit ladan l. Donk, lè ou gen mont sa, w ap jwenn tout fonksyonalite Fitbit yo, se ki se yon gwo avantaj paske m twouve ke Google chwazi pi bon konpayi pou l fè biznis avè l. Epi tou, Google anonse l gen pou l sòti yon tablèt tou. Tablèt sa trè enteresan, ou ka mete l nenpòt kote w vle. Li genyen yon bann bèl ti fonksyon ke n ap gen pou n dekouvri lè nou met men sou tablèt sa. Lòt bèl ti bagay ke Google sòti tou, se yon ti kas ki tou piti ke w ka foure nan zòrèy ou ki gen efè noise cancelling lan ladan l. Si w pa konn sa noise cancelling ye, nou te fè yon videyo pou ou ke w kapab gade. Videyo sa pral pèmèt ou konnen kisa noise cancelling ye e kijan l mache. Donk, pa bliye abòne sou channel la epi al gad videyo noise cancelling nan pou w konnen kijan noise cancelling mache. Nèg yo sòti avèk ti kas sa ki trè piti, donk w ap annik mete l nan zòrèy ou, epi l ap aktive noise cancelling nan ki ap elimine bri deyò yo san pwoblèm. Donk lè w ap fè mizik, w ap annik peze bouton an, li pèmèt ou pa tande bri deyò pandan w ap tande mizik ou, li pèmèt ou ret fokis. W ap rann kont tou, kas sa sòti nan plizyè ti koulè. W ap chwazi koulè pa w, si w se yon moun ki renmen jòn, si w se yon moun ki renmen nwa, w ap ka chwazi koulè sa w vle. On lòt nouvote nan teknoloji, w ap rann kont ke Elon Musk, ki se yonn nan nèg ki pi rich nan mond lan, pou m pa di moun ki pi rich nan mond lan, misye deside achte Twitter. Twitter se yon gwo platfòm li ye. Twitter gen plis ke 290 milyon moun k ap sèvi avè l. Donk Elon Musk, ki se yon bilyonè, nèg ki pi rich nan mond lan, li deside achte Twitter. Li vin tounen Twitter kounya yon konpayi prive, sètadi konpayi pa l. Lontan, Twitter se te yon konpayi piblik. W ap mande tèt ou poukisa misye fè yon bagay konsa? Premyèman, nèg la gen anpil kòb. Misye gen anpil kòb pou l boule, se pou sa misye deside peye 44,20 bilyon dola pou l ka achte Twitter. Men, pa bliye, Twitter vin avèk 290 milyon moun sou li. Sètadi li kapab gen yon platfòm ki gen 280 milyon moun sou li, kote l kapab pale avè yo lè yo vle, li kapab gen kontwòl kominikasyon k ap pase nan atravè lemond. Se yon gwo akizisyon li ye e m pa ka tann pou m wè ki nouvote ke Elon Musk pral mete nan Twitter. Pa bliye, Elon Musk se yon nèg ki trè entèlijan, misye fè prèv li deja dan lemond teknoloji. W ap rann kont ke Elon Musk se yonn nan moun ki gen pi gwo konpayi ki fè machin elektwonik, machin elektwonik ki rele Tesla. Misye tou, li genyen yon konpayi ki rele SpaceX. Jiskaprezan, deal la poko konplete, paske Elon Musk twouve ke 5 pousan ladan l se fo kont yo ye. Donk Elon Musk mande pou yo fè yon ti pase men nan pri a pou li, paske sa l ap peye a gen anpil fo akont ladan l. Donk, ann nou swiv pou n wè kijan bagay sa ap dewoule. Mèsi frè m ak sè m yo dèske w te regad videyo sa. Pa bliye pataje l avèk zanmi w ak fanmi w epi tou klike sou abòne, subscribe, pou w kapab jwenn tout bèl ti videyo nou gen pou n pote pou ou yo. Mèsi anpil!